Tripotay li t ap bay non, se pale l ap pale ansanm avè m, Tati Kiki, Kentouwil, Mari Madlèn, plis li menm nou ki te sou apèl la. Kounye a la m kwè swa Kiki oubyen Kentouwil ki di l konsa, a kiyès li t ap viv nan kay la, èske gen sèvant vrèman vre? Kounye a li di, li esplike men ki moun ki nan kay la. Kounye a la m kwè, m kwè swa Kentouwil oubyen Kiki oubyen Mari Madlèn mande l, èske manman an nan kay la avèk pitit la? Dudley di non! Manman a pitit pa nan kay la. Si manman Kendji te nan kay la, jan l ka leve l al Santiago, l al fè videyo manmi an pou l pwouve nou ke manman an Sendomeng, li t ap gentan moutre nou kay manman an anndan kay pa l la. Dayè m konn kay Kendji an fen e byen. Mwen gen videyo tout anndan kay la. Chanm Kendji an gon ti douch ladan l. Chanm Kendji an gon ti kabann ki fèt an bez bwa, yo jis met on matla sou li. Sou kote kabann nan gen yon bagay ren yo ki tou won pou met telefòn koke. Mwen gen tout videyo a, Dodly ban m tout bagay. Lò li te konn ap fè live ou wè 2 pòt yonn a goch yonn a dwat li a se pòt pou l soti ki pòt ou antre anndan chanm nan oubyen pou soti deyò avèk pòt douch la e yo k fè 2 ang sa yo. Mwen gen tout videyo mwen gen tout bagay men salon an la sou kote konsa ou wè ti kwizin nan mwen gen tout bagay de anndan an. M konn koulè tout mèb k anndan an. Yes. M konn tout bagay. Dayè salon an, kote klimatizè a ye m konnen l, mwen gen tout videyo, tout bagay. Klimatizè a e pa tout tan l travay. Menm ke gen klimatizè.